Pran apèl la non, man. Yo, yo, bro, ban m di w yon bagay, man. M bezwen w kounya lakay la, frè pa m. M ap tann ou kounya, man. Ah, yo, ou pa bezwen mande m sa m genyen, man. M ap tann ou kounya, kounya, man. Yo, wè, se ou m ap tann. Shit. Ok, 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 m ap tann ou, m ap tann ou, man. M ap tann ou, man. Vini kounya, man. M pa nan nòmal mwen, man. Vini kounya, baz. Shit, man. Oh yeah, chérie. Babe, ban m di w, kè m pa poze non. Sa w genyen? Sa k pase? E kè m pa pèmèt mwen rete la pou m fè sa mwen. Ki bagay kè w pa pèmèt ou? Sa w genyen? Chérie, m ap di w. Sa k pou di Michelle travay vre anpi lè w gade. L al travay chéri, lè fini li konn yon bagay. On lòt fwa vin nan fè sa pito. Kòman sa? Poukisa w fè sa? Kè m pa poze. Chérie. Oh, bebe, lè travay ou rive pou ale. Oh. Sa k la fèt, bro? Kòman sa ye, man? Kote w ta pral la? Bon, bea m te vin wè la, bon, avè m. Non, ou poko ka ale, ou mèt chita, ou mèt chita, paske. Non, ou mèt chita, nou gen bagay pou nou pale, ou mèt chita paske ou konnen madanm mwen te di m ou konn fè manje, e m gen jodi a la pou fè manje. Tèt mwen tèlman fè m mal, cheri. Wi, bebe. M rele l jodi tèt mwen fè m mal pou l te vin rankontre m. Ok, pwoblèm. M gentan bwè de konprime, li pa fè m anyen. Men cheri, ou konnen lè travay la rive, bebe, sa w fè? Fòk ou ale paske ou konnen ou ta bwè konprime yo, fòk ou ale konnen premye jou an, bon. Ou pa oblije pa rete. Cheri, ban m al mete w deyò a pou w ka al travay, dakò bebe? Ann ale. A kilè, m gen deja konnen a kilè w sot travay? E ou, bon, apa w gentan retounen vin la? Non, ou konnen m gentan retounen, m te oblije, yo te rele m nan wout la, yo di m ke fòk ou al travay jodi an, m te oblije vin chèche w, ou konprann? Ah, ou jwenn yon travay pou li? M jwenn yon travay pou li. Oh, m byen kontan. Byen, m pral mete, ou mèt tann mwen la wi. M pral mete l deyò a pou l ka al pran machin, ou konprann? Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap vini, pa enkyete w non. Gad mesye. Se gad kote mwen tonbe nan cho, mwen tonbe nan cho la wi. Gad mesye, gad mesye pa gentan wè nou Bondye. E feyton kap kwè misye li pa wè mesye. E sa kap fèt menm? Ou konnen nou la n poze menm. Madanm mwen di monchè ou konn fè manje tou sa, ou konnen menm m te kwaze avèw lotrejou. M te di ke m te bezwen pou te fè yon manje pou nou tou sa. Oh, pa gen pwoblèm non. Men antretan, banm di w yon bagay. Kòm ti dyalòg mwen t ap fè ansanm avè w, ansanm avèk madanm mwen an te yon ti pe two piti. Di m non, pale m un peu non de relasyon w ansanm avèk madanm mwen. Relasyon m ak madanm ou? Wi, tankou pase nou. Bon ok, mwen avè madanm ou nou gen yon relasyon amitye. Konprann nou grandi menm kote men pa gen anyen de plis. Ou si de sa, pa gen anyen de plis, tout sa. Sa vle di, nou grandi menm kote, ou te di m ke Nou leve ansanm? Wi, nou leve nan menm katye. Anyen ankò? Pa gen anyen ankò. Ok, m konprann. Men, kòman w te fè rankontre avèk madanm mwen dan le prezan? Wi, pandan li vin ansanm avè w la? Bon, m ka di w mwen avè Bea vin nou wè se pandan m t ap pase sou padke a. Pa gen anyen ankò. M te wè l, aprè sa, pa gen anyen ankò non. Èske m ka poze yon kesyon? Ou ka poze kesyon ou vle wi. Tankou si ke ou gen madanm ou, Eskize pou kesyon an ka deranjan, ou wè yon lòt nèg pa egzanp ki sere kole konsa ansanm avèk madanm ou swadizan ke nèg la di li konn fè sesi li konn fè sela pou madanm ou, èske ou menm sa pap deranje w oubyen èske wap santi w nan po w? Bon sa pral depan, paske map pran egzanp de mwen menm avè Bea, nou grandi menm kote, konprann depi nou timoun nou grandi menm kote, nou konn al nan dlo ansanm, ok m pa gen yon bagay ki plis ke sa antre nou menm. La, si m gen madanm mwen, m wè li gen yon lòt nèg, m p ap k reyaji mal. Rezon k fè m p ap k reyaji mal, si fi a pa bay kote li pase, nèg la p ap ka pase. Ok, m konprann. Ou konprann? Sa vle di si fi a pa bay kote pou pase, nèg la p ap ka pase. Men m pa konprann poukisa. Non, pou anyen, sè ke madanm mwen di m ou se zanmi li, pa vre? Ou konn fè manje, so, m kwè ke Ou se zanmi madanm mwen, pa vre? Wi. Banm di w. Si ke ou gen madanm ou, ou sòti, epi ou vini, ou jwenn yon lòt nèg ki sou kabann nan ansanm avèk madanm ou, kabann matrimonyal ou, k ap fè lanmou swadizan pou antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk madanm ou, kòman w ap retwouve sa? Sou kabann ou avèk madanm ou. Ok. La gen de fason. M ka aji mal avèk nèg la akoz li pa respekte kay mwen. Ok. Dezyèm fason, si fi a pa rantre l, li pa ka rantre. Ok, m konprann. Ou konprann? Sa vle di si fi a pa rantre l, li pap ka rantre. Ou konprann? Paske si w pa jwenn nèg la mete zam anba kou fi a, oubyen l ap fè yon bagay mal ansanm avè l, m pa wè rezon m pa reyaji mal avè l. Ban m di w, m twouve w tris. Èske w konprann sa w di an? Premyèman, ou t ap aji mal ansanm avèk nèg la. Ok, nan fason m te ka aji mal avèk nèg la, m te ka bay nèg la yon leson. Nan ki fason? Kay mwen dwe respekte l. L ap fè yon bagay, l ap mennen nèg la, l ap mennen fi a nan otèl. Sa w panse w respekte lakay mwen? M pa konn fè anyen ki mal lakay ou, apa de manje m konn fè pou madanm ou. Fuck. Ok. Èske w ka ban m vrè definisyon sa? Vrè definisyon sa? Non, m panse yon lè rete mwen. Monchè, e gason, leve tèt ou pou pale, men leve tèt ou, leve tèt ou. Èske w ka ban m vrè definifikasyon sa? M ap di w byen. Kisa w pral di? Sa, se pa mwen menm. Se madanm ou k fòse m m vin la pou m fè sa avè l, men e pa frè, e pa mwen menm, m pa t vle. Talè, ou gen le kilo w di m se madanm ou ki fòse w pou fè sa ansanm avè l, pandansetan, m fè w konfyans, m wè w. Men se pa yon bagay ki mal, ou pa wè m ap fè anyen ki mal la. M vin la, ou wè m te kanpe la. Fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Li rale m sou li. Fèmen bouch ou. Ou pa gen okenn pawòl ou ka di la. E wè kote w ye la, wè sa, li ka tou eklate. Sa k ka eklate a? Sèvèl ou. Li ka tou eklate. Sa rele pa respekte madanm ou. Ou di m ke w konn fè manje, madanm mwen di m se zanmi w, zanmi danfans. So, m aksepte w vin lakay mwen, alèz tankou de frè. Men, ou sot di yon bagay la wi, ou di m sa ka tou eklate. Sa ka tou eklate kote w chita la, ou pa menm depase pou wè de sa pral eklate la. Sa pral eklate la? Moun ka eklate, whatever, moun ka eklate. Ban m di w yon bagay. Ou wè pandan m lakay ou a, ok, yon erè ka pase ansanm ak madanm ou men. Ou chita la menm, pa gen okenn erè ka. Ey! Kanpe la. Kanpe la. Sa k pase w? Pa gen okenn erè ka pase la menm. Ah, se misye k ap bay madanm ou pwoblèm nan? Se misye menm k ap bay madanm mwen pwoblèm. Vin kenbe lè fragran deli la menm k ap koupe madanm mwen. Yo, bagay la pa pou. Non, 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 kanpe la, kanpe la. Non, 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 kanpe la. Ban m di w. Sa, ou pa dwe fè l, baz. M te di w sa, sa se premyèman. Ou pa dwe fè l. 1. Pe la, pinga se konplo ou menm ak madanm ou avèk misye. Yo, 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 poze w papa. Si w pa bezwen tèt ou kanpe w. M pa pè l non menn. Ou pa pè l? Prèv la w bezwen? Prèv la w bezwen? Kilè n ap respekte kay moun menm? M ap di w, m ap di w baz. Ok, ou ka konnen misye vin avè w la. Sa w gen menn? W ap pale konsa, sa w ap pale di konsa menn? Kite l pale, li pa fè anyen. Paske madanm mwen, misye pa ka vin kouche sou kabann lakay mwen menn. Hein? M pa ka konprann bagay sa menn. M fè misye konfyans lakay mwen. Epi pou misye vini ankò, l ap plimen madanm mwen anndan lakay mwen an. Ou panse sa se yon bagay ki nòmal? Gade frè w. M te sipoze wè misye mouri la deja, hein nèg. M pa plimen madanm ou baz. Sa m vin gen pou ap fè madanm mwen la? E pa plimen w ap plimen l? Kòman ou plimen mwen? Non, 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 baz, ban m di w, ban m di w. Non, non. Ban m pale a misye, ban m pale a misye. Ki, yo. M ap eklate tèt li pou ou. Dènye, ki dènye priyè w konnen? Resite dènye grenn priyè w konnen an. Dènye grenn priyè a, repete l vit. Yo, pa pale non men. Ah! Poko, poko, poko. Ah. Jis dènye grenn priyè w gen rapid. Fè rapid anvan m raple rete tèt ou. M fè w konfyans men. M fè w konfyans men. M di w konn fè manje men. M mennen w vin la, vin lakay madanm mwen. Epi se koupe men. M ap lage l wi baz. Shit men. Non, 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 non. Sòm 23 m bezwen nan men w. Shit. Sòm 23 m bezwen nan men w. Mesye si nap tirem tirem mesye. Ah ou fè twòp pale anpil la degaje yo. Kèt manman w. Ann al pote kaka voye jete li. Ann al jete li. Ann al jete kaka deyò non jij. Ann al jete deyò pito. Ann al jete deyò pito. Shit. Jan w trave. Ou pa respekte fi a.